Ok, gwo bonjou pou ou, gwo bonswa, tou depan de a ki lè w ap gade videyo sa a. Mwen vrèman kontan maten an pou nou vini fè ti pale, ok? M espere ke w anfòm. Nou pral wè maten an, sa n te kapab rele enpilsyon avèk retrasman. Ok? N ap di ankò, nou pral wè sa n te ka rele enpilsyon avèk retrasman. An nou make. Ok. Ok. Enpilsyon ou ekspansyon, mitigasyon ou pullback. Kòman e kijan mwen kapab konprann tèm sa yo? Sa ke ou dwe konnen se ke market lan, apre n te fin wè plizyè faz ki genyen nan market la, nou te wè lè market la bullish, lè l bearish, lè li nan yon range. Donk la, nou pral rantre yon ti jan pi fon nan bagay yo. E enpilsyon. Kisa ki yon enpilsyon? Dabò, an nou prezante yon trend konsa. Ok. An nou di ke nou gen yon market konsa. Vwala. Si nou gen yon trend konsa, si nou gen yon market konsa, kòman mwen kapab idantifye enpilsyon m nan, kòman mwen kapab idantifye retrasman m nan? Lè w jwenn yon trend konsa, premye bagay ke ou dwe fè, ou dwe idantifye tout pwen ki pi wo w yo. Ok, ou dwe gade pwen ki pi wo ou yo. Pa egzanp, si m ap kòmanse anlè a, m ap di m ap gade pwen ki pi wo yo, sa m rele pwen, m ap pale de, mwen fè referans avèk sa yo. Ok, pik sa yo. Men yo. Men yo, men yo. Ok? Donk, mwen dwe gade pwen ki pi wo ke m genyen yo. Ebyen, si m ap gade byen pwen ki pi wo ke m genyen yo, m ap kòmanse trase yo konsa. M ap di, mwen gen yon pwen la, mwen gen youn la, mwen gen youn la, epi mwen gen yon lòt la. Donk, an reyalite la, mwen gen 4 pwen ki pi wo. Ok? La, mwen genyen 4 pwen ki pi wo. Kounye a la, kilè m pral konnen ke mwen genyen yon enpilsyon? Kilè m pral konnen ke mwen genyen yon pullback oubyen yon mitigation? Pou m konnen mouvman sa ki fèt la, se yon enpilsyon ke l dwe ye, ebyen, nou dwe break yon high. Kisa sa rele break? Imajine ke nou genyen zòn sa la, lè n desann, ok, nou monte pi wo ke zòn sa ke n te gen la. High sa ke n te genyen an, nou monte pi wo li. Konsa. Èske nou pa gon pwen la? Yes. M efase sa. Nou monte pi wo ke sa ke n te gen la. Ok, la nou monte pi wo. Ebyen, otomatikman nou monte pi wo, ebyen, high sa ke n te gen la, li vin sèvi nou kòm yon breakout. Ok? La nou di nou gen yon breakout. Ebyen, breakout ke n genyen an, n ap rele li, ok, la nou break zòn sa. Breakout, se lè ke ou te genyen yon pwen, swa ki te pi anba oubyen swa ki te anlè, epi lè ou vin genyen pou retounen, ok, ou kase zòn sa. Ebyen, otomatikman ou kase zòn nan, ebyen, ou vin genyen yon breakout. Donk, n ap tounen. Se konsa pou trase l. Nou t ap di ke pou w konnen se yon enpilsyon ke ou fè, oubyen ou genyen, ou dwe gade èske ou monte pi wo yon high, èske ou kase yon high. Ebyen, si m ap di ke èske m gen enpilsyon la, premye bagay ke m ap gen pou m fè, mwen dwe kesyone tèt mwen. Èske mwen break yon high? M ap retounen pou m di, kilè mwen break high la? Se lòske m te gen high la, ban m di ak yon nivo de 10, epi lè m remonte, mwen monte m al kreye yon nivo 11, yon nivo 12, yon nivo 13. Donk, si w ap pran 10 avèk 13, w ap wè 10 lan li pi ba ke 13. Men plis ke mwen al chita sou tèt 10, ebyen la a, mwen kase li. Ebyen, pou m konnen sa, m ap di mwen sòti anba a, mwen monte anlè a la, ebyen, mwen kase high sa a ki vin fè ke mwen gen yon breakout. Ebyen, nou pral fè menm travay lan la. N ap di ke nou te genyen high sa la, ebyen, kisa nou fè? Nou kase li. Ebyen, otomatikman nou kase li. La a, n ap fè referans touswit avèk enpilsyon. Otomatikman, mwen kase. Ok? Otomatikman, mwen kase high ke m te genyen an, ebyen, mwen deja fè yon enpilsyon. Ok? Mwen deja fè yon enpilsyon. Pou m gen yon enpilsyon, fòk mwen kase high la. Poukisa mwen pa pran sa kòm yon high? Paske, lè m gade pi wo l, high sa li pi wo ke high sa. Ok? Poukisa mwen pa di se high sa mwen kase? High sa a kase tou, men m p ap konsidere l, m ap konsidere sa paske se li menm ki pi wo. Ok? Se li menm ki pi wo. Ebyen, nan sans sa a, n ap di, sòti anba a, nou monte, nou kase sa, nou kase sa pou rive anlè a, ebyen, mouvman sa a, se yon mouvman enpilsif ke l ye, paske nou break high. Ebyen, pou m idantifye l pou ou, n ap di sa se yon enpilsyon. Ok, n ap di sa se yon enpilsyon. Kounye a la, kòman mwen kapab idantifye retrasman? Ok? Kòman mwen kapab idantifye retrasman? Pou mwen idantifye retrasman, anben li klè. Mwen dwe make pwen ki pi wo ke m te genyen an. Ok, mwen dwe make pwen ki pi ba ke m te genyen an. Anben, si m ap konsidere soti anba a la pou rive anlè a, ebyen anba a la se pwen ki pi ba ke m te genyen. M ap mete l konsa pou pa konfonn avèk sa. Ebyen, sa a se pwen ki pi ba ke m te genyen, ebyen, mwen make l. Retrasman an vle di kisa? Makèt lan te monte a lekstrèm, epi kounye a li kòmanse ap desann. Ok? Li te monte a lekstrèm, kounye a la, li kòmanse ap desann. Pa kont, pou nou konsidere desann sa a se yon retrasman, ok, nou dwe teni kont de nan ki nivo l rive. An nou di ke li rive la a konsa, epi li retounen monte, ok, se la n te sòti pou n te rive anlè a, anben li desann, ok, li rive nan bout sa a la, anben sa a se yon retrasman. Retrasman an pa dwe break dènye low ke n te genyen an. Lè m pale de dènye low, mwen fè referans avèk low sa a. Retrasman m nan pa dwe kase l. Si l kase l, li pa retrasman ankò. Sa vle di, si l desann, li fèmen anba sa, ok, li pa retrasman ankò, li vin otomatikman yon nouvo enpilsyon. Retrasman pa dwe kase lo a. Se enpilsyon an ki dwe kase l. Ok? Retrasman an pa dwe kase li, se enpilsyon an ki dwe kase lo a nòmalman.